Jodi a la, m vin nan show a la pou yon rezon byen detèmine. M vin salye tout bòs k ap travay nan kanal la. M salye tout bòs k ap travay nan kanal la. M salye Milouz. Milouz fanm vanyan. Milouz e madanm mwen pou l ta ye wi. Milouz e madanm mwen pou l ta ye. Milouz, yon fanm tankou Milouz pa ka avèk ki nenpòt ekri, ki nenpòt kwa. Konprann? Li pa ka avèk ki nenpòt ekri, ki nenpòt kwa. Alò, yon fanm kòm Milouz dwa avèk on òm kòm mwa, kòm je swi. Isi a la, nou pale fransè, nou pale chinwa, nou pale laten, nou pale anglè. E mesye bòs yo, e komite kanal la, M gon bagay serye m vin di la. E prete m atansyon, pataje videyo a, fè l rive jwenn moun Wanament, fè l rive jwenn komite kanal la, fè l rive jwenn bòs yo, reskonsab yo, videyo sa se pou yo. E kanal la la a, lè m ap gade byen m ap imajine m la a, kanal la gentan gen anpil tan la a, depi ke l ap fèt. Nèg yo ap travay lontan la a. Pèp la ap travay lontan, dyaspora ap voye lajan, tout kote ap voye lajan, tout moun ap kolabore, moun ki pa ka bay kòb ap travay. Menm elèv lekòl kotize pou yo vin pote kòb vini nan travay peyi a. Bravo peyi Dayiti, viv pèp ayisyen an, viv drapo nou, viv pèp ayisyen ankò, viv mon pays. J'aime beaucoup mon pays, j'aime Haïti. Je donne ma vie pour mon pays. E pèp ayisyen tande non, banm fon ti pale avè nou moun wanament. Alò mesye, m pa nan politik, men kanal la mesye, li ta dwe fini deja. Sa m di a la a, se bagay serye m ap pale wi. Kanal la ta dwe fini deja mesye. Paske kanal la, pou tan l gen l ap travay la mesye. Pèp la kanpe kif kif, pèp la kanpe, konprann? An aktivite, pèp la ap akselere, blòk ap bay, fè ap bay, dlo pa manke, siman pa manke, pa manke moun pou travay, travay la dwe avanse ti mesye. Travay la ta dwe fini deja. Paske, se yon popilasyon k ap travay, se pa 2 moun, se pa 3 moun, se pa 4 moun k ap travay. M konnen travay la anpil, men gen moun tou ki pou fè travay la, gen moun ki mete men nan pat la. Men anpil chay pa lou, m wè gen moun ki mete men nan pat la mesye. Li lè li tan, travay la ta dwe nan fen la. Travay la ta dwe nan fen la mesye. Paske travay la rive nan yon degre. Travay la kòmanse la a, ase kèlke jou. E ase kèlke jou la, e vous êtes commencé à travailler dans le canal, e le peuple de Ouanaminthe. E il y a beaucoup de jours qui passent. Il faut que vous êtes préparé pour terminer son travail, pour la diaspora ou bien le diaspora, la population voit ce que vous êtes fait. Je ne sais pas si tu me compris, alors j'ai pas beaucoup français. E m pap di m tankou ti Dibango, se français ki pale isi. E nou konnen bò isi a nou pale tout bagay nan show a, men se li lè li tan travay la ta dwe fini. Travay la ta dwe fini mesye. E si m konnen sa m ap di a la m ka pran kout wòch, m konnen n ap rayi m, men nou konnen m se gòj peyi a, avoka peyi a, pwofèt peyi a, delege peyi a, pòt pawòl peyi a, pòt pawòl pèp ayisyen an, m dwe pale. M dwe pale, fò m pale, si m pa pale, sa k pral pale pou yo? Lè m mouri, e m mèt pa la ankò, y a chonje m. Travay la rive nan yon pwen la. Travay la rive nan yon pwen ti mesye, pou bagay yo mande regleman la. Li lè li tan pou n mete men nan pat la, pou n tèmine travay la mesye. E m ap gade avèk fyète, anpil jèn timoun kanpe kif kif, fanm kou m gason, espesyalman Milouz. Gon lòt, gen lòt medam toujou m pa chonje non yo. M pa chonje non yo, men m salye tout fanm vanyan ki kanpe sou kanal la, tankou Anie Alerte, k ap bay patisipasyon, k ap sipòte, k ap travay, chapo ba. M pa gen anyen avè nou, moman sa a, se yon moman m tèt frèt nan cho a la a, m pa vin sou zen, m pa vin sou joure, men n ap defann tout sa nou dwe defann kòmsadwa. E mesye, dènye bagay m ap di nou, E mwa sa la a, depi kanal la pa fini, m ap desann Wanament la a, chak bòs yo ap pran kinenpòt 17 kout pwen. Chak bòs yo ap pran 17 kout pwen. E moun k ap travay yo, yo chak ap pran 3 kalòt. Paske yo menm yo pa tèlman koupab, se bòs yo ki konnen. Moun k ap travay yo pa tèlman koupab, se bòs yo ki konnen. Yo ka pran 3 kalòt, e chak bòs 17 kout pwen, 3 kout pye nan boul grenn yo. Konprann, on 4 kalòt nan zòrèy. Epi 3 kout zong sou pwent tete yo. Paske fò nèg yo aprann respekte moun. Fò nèg yo bay love la. Fò nèg yo respekte moun. On doit respecter les gens. Jodi a la, tout fransè gran papa m te kite pou mwen yo la, m wè yo vle sòti nan cho a. E m pap gaspiye yo paske gen jou m ka angaje. M ap kite yo la, m pap gaspiye yo. E m kite yo la.